Nou pral prezante w yon videyo ki ekstrèmeman enpòtan. Se pa yon enfòmasyon nan videyo sa a, men nou pral moutre w kòman w kapab voye minit pou moun ann Ayiti ou menm kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. Donk, m panse si se imigran w ye, anpil fwa nou konn gen difikilte pou nou fè sa. Nou pa sèlman vle pataje avèk ou enfòmasyon, men nou vle montre w kòman w kapab itilize telefòn ou pou w kapab rezoud kèk pwoblèm. E kèlkefwa nou konn deplase ale trè lwen pou n al chèche yon sèvis poutan ke nou te kapab jwenn li sou telefòn avèk telefòn nan ki nan men nou an. Byenveni sou chanèl la pou yon lòt videyo. Non pa m se Jean Phébé e nou kontan pou nou kapab prezante w videyo sa. Nan videyo sa nou pral wè kòman w kapab voye minit pou moun ann Ayiti. Oubyen ou menm ki ta renmen kreye yon ti biznis sou telefòn ou an, ou ta renmen konnen meyè platfòm ki bay plis garanti lè w ap vann minit lan, ou kapab toujou kontakte nou pou nou kapab ede w. Men ou menm ki vle voye pou kont ou, e oubyen si ou ta renmen voye minit pou yon moun Ayiti, ou kapab toujou kontakte nou tou, voye kòb lan pou nou e n ap vann ou minit lan san pwoblèm. Donk, e n ap vann ou l pi byen, epi ou menm tou, m garanti w, e menm moun ann Ayiti an tou l ap satisfè. Sa pral depan de ki platfòm, èske w konnen kisa w dwe itilize. Gen anpil moun ki plenyen, ki abandone kesyon vann minit lan an rezon yo pa satisfè kliyan yo. Anpil kliyan ap kritike yo pa rapò avèk kantite kòb yo jwenn lè yo voye minit, lè yo voye minit lan. Konsa tou, lè l vann yo minit lan, konsa tou anpil, anpil moun vin pa kontinye achte nan men yo. Donk, sa ou sipoze konprann sa. Lè w ap vann minit, fòk ou itilize platfòm ki enpòtan yo. Gen anpil platfòm ki ap pwomote sou rezo sosyo yo, se Ayisyen ki kache dèyè yo, se Ayisyen k ap fè ti kòb yo, ki kreye sit yo, epi ki ofri posiblite a. Lè sa a, taks yo, taks yo vrèman wo, vrèman wo paske Ayisyen sa ki kreye sit lan fòk li fè kòb pa l, donk fòk li peye platfòm nan, fòk li fè benefis. Ou menm tou k ap vann nan, ou vin pa fè anyen, e moun k ap achte a tou vin pa jwenn anyen. E si w te konnen ki platfòm pou w itilize, lè sa l t ap ankò pi bon, lè sa w t ap wè e travay ke w ap fè a li pa anven. Donk si w ta bezwen èd, pa neglije e kontakte nou. E ou kapab toujou ekri nou sou paj Facebook Jean Phébé a, oubyen ou kapab klike nan deskripsyon videyo a, n ap kite lyen gwoup WhatsApp nou, ou kapab toujou kontakte nou pou sijè sa. Donk pa bliye sa pral depan de ki kesyon ke w ap poze, si sa ap pran tan ou bezwen ede w, e sa kapab pran bon ti tan, tan li vrèman presye pou nou, nou vrèman pa gen tan, la se yon lòt bagay. Men si se kèk kesyon pou nou reponn pou ou, nou kapab fè l osi byen, osi vit, san pwoblèm. Donk, abòne ak chanèl lan pou nou kapab ankouraje travay lan e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate nan videyo a. Donk, nou pral pase nan reyalite a, kòman w kapab chaje, voye minit pou moun ann Ayiti sèlman depi ou gen kòb sou kont ou oubyen sou PayPal ou, ou kapab fè l, ou pa menm bezwen rele Jean Phébé, m bezwen achte yon ti minit, voye, voye, voye pou tan tan pou mwen, ou menm ou ta rale telefòn ou, ou fè l pou kont ou. Avèk recharge.com, m panse ke ou kapab vann, ou kapab voye minit, ou kapab vann tou. Donk, m espere ke ou konprann e ou gade videyo sa san pwoblèm. Donk, lè w ale la, ou seleksyone Ayiti. Kòm nou kapab wè Ayiti la, piske se Ayisyen nou ye. Nou kite Ayiti la, men ou kapab voye pou nenpòt peyi. Si w ta klike nan espas peyi sa yo, la w ap wè Afganistan, w ap wè Afrik di Sid, w ap wè Almay, w ap wè tout yon ansanm de peyi ki mansyone la, kote ke ou kapab voye minit la osi. Donk, tout peyi sa yo kapab voye minit, n ap pase yo la. Ou kapab voye minit. Sa vle di se pa pou Ayiti sèlman ou kapab voye. Pou vi ke se Ayisyen nou ye, nou seleksyone Ayiti a. N ap klike nan espas sa a ki di inisye yon rechaj. Lè w klike nan espas la, donk w ap jwenn yon nouvèl paj k ap parèt devan ou. E donk paj sa a, lè sa a, yo kapab, ou kapab toujou telechaje aplikasyon an. Ou wè li la, ou kapab toujou telechaje aplikasyon an ki se recharge.com pou kapab vann, pou kapab achte minit voye bay moun nan peyi Dayiti. Donk, lè w klike la, pa egzanp, si m ta antre nenpòt kèl nimewo, kòm nou te deja rantre l, epi w ap seleksyone ki operatè ke li ye. Pou platfòm sa a, fòk ou di ki operatè. Men pou anpil lòt platfòm ou pa bezwen di pou ki operatè, otomatikman ou antre nimewo a e li tou di w men ki sim ke w genyen. Èske se yon sim Digicel Haiti oubyen yon sim Natcom? Se enpòtan e nou kwè ke videyo sa li enterese w, like videyo a, abòne tou si w pako abòne ak chanèl la. Donk videyo sa yo n ap toujou fè yo pou ou, pou nou kapab montre imigran yo, kore imigran yo, e montre yo fè kèk bagay tou. Se pa sèlman n ap fè videyo enfòmasyon yo, men n ap fè videyo sa yo tou pou n kapab montre imigran yo, e kèlkeswa kote ou ye, ou kapab jwenn sèvis lan atravè telefòn ou. Teknoloji ap avanse, nou pa ka rete dèyè. E si nou pa an Ayiti, nou dwe jwi yon ansanm de privilèj paske teknoloji an pwale kite nou si nou pa fè sa. Telefòn nan nan men w, itilize l pou sèvis ou. Sa ka rive ou itilize telefòn nan pou ekonomize tan. Kèlkefwa ou konn bezwen achte yon bagay, se byen lwen ou ale, e poutan ou te kapab itilize telefòn nan pandan ke ou fè acha a san pwoblèm. Ou seleksyone ki nimewo li ye, èske se Digicel pa egzanp, si nou ta seleksyone Digicel, e kòman sa pwal ye? N ap swiv pou nou wè. Donk, otomatikman ou seleksyone Digicel, nou jwenn li parèt konsa. Yo toujou montre w pou ouvri, pou telechaje aplikasyon an. Se pa enpòtan pou nou, se jis n ap fè yon videyo pou nou kapab montre w. Lè w seleksyone Digicel e li tou di w men konbyen kòb ou kapab mete. Ou wè, lè w ap gade byen, ou wè Digicel lan, donk, pou ou kapab chaje, ou kapab voye minit atravè PayPal, si w gen yon kont PayPal, ou gen yon katon kredi Visa, Mastercard, e ou genyen tan dot lòt posibilite ke yo bay Discover, yo bay pou kapab voye minit lan. Donk, e men pou fè acha sa a, l ap pou minimòm nan, e pou se 5 ewo 76, e moun nan ap jwenn yon afè de 800 goud. Donk, nou kapab wè kantite sa a li wo, e kantite pou moun nan jwenn 800 goud lan li wo, se 5 reyal. E èske l wo vrèman? Donk, e m panse ke se yon lòt detay, ou kab toujou al tape 5 ewo 76 sou Google, konbyen kòb l ap bay nan monè peyi w ye a, oubyen konbyen goud ayisyèn l ap bay. Donk, e la, nou kapab wè pou 1000 ewo, yo montre w kantite w ap jwenn pou chak, pou kantite kòb la. Èske se 5 ewo sèlman? Poukisa se an ewo li ye? Recharge Point Com nan, sa ka rive li nan yonn nan peyi ki, oubyen ki fè pati Inyon Ewopeyèn. Donk, lè n ap gade la, nou jwenn pou 1000 ewo, pou yon moun jwenn 1000 ewo, pou yon moun jwenn 1000 goud, w ap bezwen 7,20 ewo, e pou yon moun jwenn, pou 10 dola 80 ewo, pou 10 ewo 80, w ap jwenn 1500 goud pou 10 ewo 80, pou 2000 goud ayisyen, w ap bezwen 14,42 ewo. Donk, ensi de swit. La w ap jwenn tout kantite ke ou swete. Yo deja mansyone yo, jis pou kapab seleksyone. M gen enpresyon minimòm lan se 7, minimòm lan se 5 ewo 76. Sa a se kantite sa ou kapab voye minimòm pou Digicel. Kòm Digicel lan toujou, minimòm li toujou pi fò, e li egzije plis kòb pou kapab fè, pou kapab voye minit, men Natcom nan petèt ou ka jwenn minimòm nan mwens kòb. Donk, sa ki enpòtan ou dwe konnen, lè se konsa w ap achte minit, se sa k fè gen anpil moun prefere achte minit la nan men yon moun k ap vann ke li achte l nan men, li achte l sou sa. Byen ke l ap jwenn plis lajan lè l achte l sou platfòm sa yo, men li pral peye yon taks. Lè n klike la a, lè n klike nan achte mentenan, lè sa a nou pral jwenn, yo pral peye yon ti frè kanmenm. E se pa sèlman 5 ewo 76 la, la nou kapab wè nou pral peye yon taks pou sèvis lan ki se 2,44 ewo ki pral egal avèk, an total w ap bezwen 8,20 ewo pou voye ti kòb sa a ki se 800 goud. Donk, ayisyen. Ou kapab konprann konbyen ke li konn deranjan, se sa k fè gen anpil moun konn prefere achte minit lan nan men yon lòt moun, li pa itilize l. Men èske se platfòm sa sèlman èske ki genyen? Èske Ou pa ka kreye yon lòt fason oubyen ou pa ka itilize lòt fason. Gen lòt platfòm e nou kwè nan lòt videyo n ap vini avèk lòt platfòm pou w itilize. Ou menm ki ta vle voye minit lan pou kont ou, ou kapab fè l. Ou menm tou ki ta vle vann, ou kapab jwenn meyè platfòm pou vann minit lan e kontakte nou. Nou p ap janm sispann ede w davantaj pou kapab kontinye avèk rèv ou. Se te yon plezi, se te Jean Ferrick ki te avèk ou nan videyo sa. Babay tout moun, a la pwochèn.